patrullera, esta es la patrullera, la blanquita con plomo, chiquillo, es la patrullera, esta es la de los marinos. Esta sale a buscar a los muchachos cuando están en problemas, en mala vida, ¿ya? Mezanmi, sou lanmè a nou ye la, wi, sou lanmè a n ap Acá tenemos una retroexcavadora. Esta es una retroexcavadora, chiquillo. Nou kapab wè, wi, men bagay yo, men bagay yo. Las patitas, tres patitas naranjas. Esta es una retroexcavadora, ¿ah? Esta va a sacar la arena del fondo acá. Donde vamos nosotros, M ap fè nou viv ti moman n ap pase jodi a la. Gade, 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 bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Y va a empezar a sacar la arena. Y esa arena la van a echar a esas dos balsas que están aquí, estas azules. Estas que ven aquí, chiquillos, aquí van a echar la arena para darle más profundidad acá a la poza, para que el barco mercante no tope fondo, ¿ya? Ese es el fin de dragao, ese se llama dragao. Y acá tenemos todas estas lanchitas que se ven acá, estas azules, rojas, ¿ya? Estas lanchitas trabajan en el puerto, sacando barcos mercantes. Estas son las que sacan los barcos mercantes, tanto Rete branche, fanatik mwen yo, rete branche, rete branche. 4.000 a 5.000 caballos de fuerza, estos son los que sacan los barcos mercantes, ¿ah? Los atracan al muelle y los desatracan del muelle. Y estos son los remolcadores. Tienen cualquier fuerza estos remolcadores, chiquillos. Ahora vamos a pasar a ver. Ahí tenemos las camionetas, chiquillos, están llegando las camionetas, están llegando las camionetas, ¿ah? Mire, 4x4 esa, a todo terreno, ahí están llegando, ¿ah? Nuevos modelos, ahí llegaron las camionetas, doble cabina, a una familia de cuatro, cinco personas, ahí llegaron las camionetas, chiquillos, ¿ah? Ahí llegaron las camionetas. Ese barquito trae 2.500 autos, ¿ah? 2.500 autos trae el barquito que vamos a pasar a ver al otro lado del muelle, ¿ah? Del puerto, ¿ah? Ahí vamos a pasarlo a ver. El barquito que trae 2.500 autos, chiquillos. 2.500 autos trae ese barquito. Acá también se atracan barcos mercantes, chiquillos, ¿ah? Aquí en este muelle también se atracan barcos mercantes en este muelle, ¿ya? Acá tenemos las gaviotas, gaviotas, pelícano y paloma, ¿ah? Esas son las tres aves. Fanatik yo, nou kapab wè m, nou nan fon lanmè a la, wi la. Nou nan mitan lanmè a la nan moman. Están acá en el puerto. Ahí, las gaviotas. Jodi a la ti moman n ap pase yo la. M ta byen renmen enjoy avèk tout ti jèn fi yo, men dezole nou pa pwòch. Men m ap viv li pou nou jodi a, fanatik yo, nou kapab wè. Ret branche, ret branche, rete branche, abòne, abòne, pataje pou nou kapab jwenn plis videyo, kite kòmantè, fè m santi ke nou renmen ti videyo sa m ap fè a. E konsa n a jwenn plis videyo toujou. Se Jeffrey zanmi nou, atis nou renmen an. N ap di chak moun mèsi, chak moun ki abòne avèk chanèl la, chak moun k ap ban nou anpil sipò, anpil ankourajman. Waw, men bèl bagay yo. Nou wè fanatik yo, m ap fè nou viv nan moman yo la, m ap fè nou viv ti moman. Nou sou lanmè a. Konbyen moun ki pè lanmè, fanatik yo? Konbyen nan nou ki pè lanmè, ki pè, ki pa t ap fè sa n ap fè yo la, ki pa t ap vin nan mitan lanmè a? Nou nan mitan lanmè aktyèlman la jodi a la, nou nan mitan lanmè n ap vwayaje. Nou an touris, ou konprann? Se yon jou pou nou fè sa nan vi nou tou paske pafwa nou gen kèk tristès, kèk chagren, fò nou retire nan vi nou fanatik yo, nou konprann? Esa es la única entrada que tiene el puerto. Ahora vamos a pasar a ver la tercera poza, barco de 350 metros de largo, chiquillo, ¿ah? Vamos a pasar a ver barcos de 350 metros de largo, ¿ah? Barcos grandes que solamente transportan contenedores, ¿ah? Contenedores. Y ahí yo les voy a decir qué traen los contenedores. De todo. Fanatik yo, jan nou kapab wè la, nou vin n ap fè ti vwayaje, n ap fè ti vwayaj sou lanmè a. Nou tou pè wi, paske premye jou nou, premye jou nou pè, nou pè men nou oblije kanmenm. So, jodi a gade nou, n ap fè nou viv tout moman n ap pase ansanm yo. Hey, ret Fanatik yo ret branche, ret branche, n ale wi la. Ale non. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Ou pale ankò? M ap filme sèlman. Filme sa. Ya, chiquillos, buenas tardes. ¿Cómo están los ánimos? Bien, así me gusta. Yo voy a ser su guía. Aquí ahora vamos a pasar a ver los loítos y los jotes, ¿ah? Los Mezanmi, nou wè pwason, bò lanmè a nou te vin la jodi a, la n ap montre nou bèl ti pwason, bon bagay. Waw, bon bagay, bon bagay, bon bagay. M te vle montre nou tout bagay yo nèt. Jodi a la, m vle montre nou tout sa ke n ap fè yo. Non, bien nomás. Mezanmi, tout se bò lanmè a wi ki bèl konsa. Sa e mache n ap mache kounye a la. Nou kapab wè. M ap fè nou viv kèk moman ansanm avèk mwen. La primera semana de allá no. N ap gade bèl bagay wi mezanmi, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Kot sa nou pral pran an? Nou pran pelikan yo.